gen pèsonn ki renmen anyen nwi yo, ok. An jeneral, lè w kapab, depi yon bagay ap nwi w, ou toujou plis anvi depoze l ale lwen. Men sa pa ka fèt konsa toutan nan lavi. Gen de lè w oblije kanpe anfas yon bagay k ap nwi w pou w bay yon repons, pou w lite avèk bagay la. Se nòmal, ok. Kounye a, kisa k vin rive? Ou bezwen enèji w. E m ap raple w sa, si w pa t konnen, enèji se pa yon bagay ki inepwizab, tankou m ta di w, paske w jèn oubyen paske ou gen anpil eksperyans, enben w ap toujou gen enèji. Non, enèji pa konsa. Gon lè k rive, ou tèlman depanse enèji, ou vin pèdi fòs, ou vin pèdi jèvrin. E anpil fwa, ou depanse enèji w nan bagay ki initil. M pral di w yon bagay ki initil, ou ka sezi, ou ka di m, Ey, de kisa m ap pale la a? Enben, m pral di w. Gen de moun, lè w ap fonksyone avè yo, vle pa vle, y ap absòbe enèji w paske w toujou nan yon diskisyon avè yo. Se yon seri de moun, se pwen pa yo a ki bon, se yo k pou gen rezon, se yo k konn tout bagay, se jan yo fè l la sèlman l bon. Ou wè de moun konsa, si w ap batay avè yo, enben, m tou di w sa, w ap pèdi. Ok? Paske mwen aprann sa, mwen wè lòt moun ki fè eksperyans la, e nou tout rive nan menm konklizyon an. Li preferab ke w privilejye lapè despri w ke w privilejye gen rezon. Konprann byen wi. Lapè despri w, mwen toujou di w sa, li pa gen pri. Se vre gen de lè nan yon diskisyon, ou konnen w gen rezon. Ou konnen tout agiman w te ka sòti pou w ka montre, ey, m konn sa m ap di an, wi m gen rezon. Men w konnen si w kite pou moun nan, sa pa vle di ke w pa gen rezon. Okontrè, sa vle di ke non sèlman ou gen rezon, men w gen lespri, paske w privilejye lapè despri w. M ankouraje w fè ti egzèsis sa a pwochèn fwa w nan yon diskisyon avèk yon moun ki sipèb, avèk yon moun ki konprann ke, gade non, si se pa li, enben pa gen anyen k ap regle. Kite l kwè sa. Kisa k sot sou ou an reyalite? Paske se ògèy lepli souvan ki fè nou konprann ke, ey, se mwen k pou gen dènye mo, wi m konn sa m ap di a, wi m kanpe sou pozisyon m. Epi sa k rive? Ou pèdi lapè w, ou ka pèdi yon zanmi, ou pèdi sante w. Poukisa? Jis pou gen rezon? Kwè m si w vle. Jis fè ti eksperyans sa a pwochèn fwa a. Pa batay pou gen rezon. Travay pito pou di w konn yon bagay, m bezwen lapè tèt mwen. Nan yon souri. Ou gen dwa pa di moun nan l gen rezon non, paske ou konnen l pa genyen l, ou pa pral fè ipokrizi. Men w just pa antre nan diskisyon an, ou kite pawòl yo ale. Ou kite moun nan di sa l vle a, ou kite l kwè sa l vle a. Men ou menm, ou rete avèk le sourire epi w di, mhm, men wi. Paske nou pa pale de politik, nou pa pale de gè, tankou m ta di w se diplomasi k ap fèt, gon seri de bagay fò yo fèt, paske se yon peyi k an je, se yon teritwa k an je. N ap pale de yon diskisyon. Yon diskisyon ant ami, yon diskisyon nan yon fanmi, yon bagay senp. Ou pa bezwen batay, mete grif ou deyò, paske tankou m ta di w, si w pa reponn, w ap pèdi sou chèlbè w, moun pral di ke w lach. La sagesse n'a jamais été la lâcheté. Ok? Non. Sajès la mande w privilejye lapè despri w, paske enèji sa a, w ap jwenn li pou regle bagay pi serye. Fè m konfyans. Eseye. Pwochen diskisyon, pwochen pale anpil la, di tèt ou, kisa k enpòtan? Montre ke m gen rezon? Batay pou m pwouve ke se mwen ki gen rezon? Non. Sa k pi enpòtan, se kenbe lapè w. Kenbe lespri w trankil. Kenbe lespri w ouvè. Paske ou wè solisyon an, l ap vini pou kont li lè ou menm ou toujou rete an pè. Paske moun nan anfas la gon lè k ap rive, l ap santi l blèm paske l pa ka toujou se li ki gen rezon, l pa ka toujou se li ki pou gen dènye mo nan diskisyon. Men se pa sou ou l ap pase pou l gache lapè lespri w. Tann, pasyans. Paske vle pa vle, tan ap ansenye moun nan sa l bezwen aprann nan. Men ou menm, tan an ap rafèmi lapè despri w e w ap wè sa. Sa pa gen pri e w ap viv pi trankil, bagay yo rele ilsè destoma, bagay yo rele pwoblèm strès. Ey, gen lòt bagay k ap poz strès pou nou. Ann sere enèji pou n jere sa.